Zantray mwen yo ki sou Radyo Tele Ayibo, Nibo. Mwen toujou la pou mwen pote yon seri de enfòmasyon mistik pou nou, pou nou ka konnen ki kote n soti ak konn ki kote n pwale. Gen yon pakèt domèn nou wè. Mwen salye nou wi, nou toujou konnen m toujou salye fanm kou gason k ap koute bèl emisyon sa a. Koze nou pral pale jodi a la se sou koze kanari. Ok, kanari se yon koze ki chita sou regleman Tayinos yo, kote depi nou leve nou te jwenn kanari e jodi an la a, yo ka fè nou abandone, kite, lese tout sa nou genyen, bitas ke nou te jwenn nan bitasyon nou. Ebyen, se pou rezon sa a ki fè mwen menm di se nou menm ki mete m la. Lè m rele lwa nan bitasyon yo, se pa fot mwen, paske se yo m genyen. Paske depi omondèmond, m pa t leve te jwenn papa mwen nan kesyon swa pou mwen te, bon, nou pa ka ale two ba, mwen te jwenn yon frijidè a lanp lè m timoun m ap leve lakay mwen, men tou sa yo pa t enpoze nou pran dlo nan kannari a, sa nou rele kanari oubyen kannari, kèlkelanswa jan nou ka rele l, epi pou nou te pot nan kay la. Wi. Men, koze m ap pale a tou, se paske andedan chak fwaye, menm si ou pa t jwenn yon frijidè, men ou t ap jwenn yon kanari. E se kalèt de kanari sa a ki fè w konn wè nan kay la, timoun yo, yo kosto. Pase kanari a, se te yonn nan gwo pyès mètrès de yon seri de medikaman ki te fè timoun yo, yo pa fè kansè, yo pa fè kolestewòl, yo gon seri de maladi jodi an la, ou wè moun yo prèske devan dèyè. Pou ki rezon? Se paske tè ki rele ajil ki fè gwo zam sa a, wè, gwo zam sa a, ki rele kanari, petèt s on pagèy jodi a la anpil timoun pa konnen, anpil timoun pa konprann, yo pa menm konn ki sa l ye, ebyen, li se yon resipyan ki fèt an tè kwit ki rele, wi, ajil, epi ki pral pèmèt ke tè sa a, se li menm ki te pwoteje tout vye grès masif. E se kanari a m kite jodi a la a. Mwen vin viv nan peyi etranje. Depi lè sa a, nou pa jwenn kanari a pou nou bwè dlo. Pase menm lè l te la tou, li t ap yon kritik. Malgre li la, men l lakay mwen la jodi a la a, se flè mwen mete ladan l, paske li pa fèt pou flè, men pou bèbèl ou oblije mete flè ladan l. Ebyen, kanari sa w wè n ap pale w la a, li gen yon sekrè ladan l. W ap bezwen achte yon kanari sou non Lenglensou Basen 100. Lè w al achte kanari a, w ap janbe nan kalfou avèk li. Epi ou pran 3 priz tè nan kalfou a, ou mete 3 ti sen kòb wouj nan kalfou a. Men nan 3 ti sen kòb sa yo, mete l yon kote ou konnen demen si Dye vle w ap jwenn li. Ou fin fè yo dòmi ansanm, epi w ale chache yonn nan ti sen kòb yo, pou di li ke lè kanari a gen kòb, w a tounen pot lòt sen kòb la vini. Men fòk ou di nan kalfou a tou, ke sa w di w ap pot vini an, li pa ni vyann, li pa ni san, li pa ni moun. Ou gen dwa menm pwomèt nan kalfou a, ki pral pote komisyon sa ale pou ou, pase pa bliye kalfou a, se li menm ki rele mèt kalfou a, se li menm ankò ki rele mèt gran chemen, se li menm ki rele Se li menm ki rele Atibon Legba, e se li menm ankò ki rele Marasa. Se sa k fè w wè vèvè l gen yon kwa ki kwaze, ki sinifi kat eleman yo, le nord, le sud, de l'est, l'ouest. Se konsa wi yo te konn di l lontan. Le nord, le sud, de l'est à l'ouest. Se konsa yo te konn di l lontan. E kolon yo ki ap fè liv tèt anba ba nou yo, yo fè n konnen se is, wès, nò, sid. Men yo te konn di le nò de lès, le nò, sid, lès, lwès. Le nò, le sid, de lès a lwès. Konsa yo te konn di. Ebyen, pou nou retounen sou koze n ap pale a, epi nan kalari sa a, w ap bezwen yon kòk ke w ap achte sou non Lenglesou. Konsa tou, ou ka achte l sou non Agawou. Epi, ou mande tout sa w ap mande nan bouch kanari a. Sa w ap mande a, m pa bezwen di l. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Oubyen èske m di l, dwe di l sèlman? Epi ou ka leve yon bon maten, wè kanari sa a, selon sa w adrese, li plen lajan. E sa m ap di w, si w gen yon gran lakou, ou gen dwa al fouye yon twou, ou mete kanari sa a, epi avèk yon mèt twou a, oubyen selon jan w fouye twou a, ou antere yon bèt. Epi ou di bèt la pou l al chèche pote ba ou. Paske gen koze, gen anpil moun k ap soufri la jodi a, oubyen anpil oungan k ap soufri. Lontan kòman bagay la te ye? Lontan oungan an li ba w yon kou, epi lè n ap pale de kou, n ap pale de kou mistik. Epi l di w al fè tèl bagay, epi sa w wè a se sa. Epi w pote pa l ba li. Oubyen lontan ou pa t janm wè gangan an. Lè ou vin lakay li, ou pa wè se yon bout pantalon ki sou li. Djakout li sou do l, k ap antre a de twa yanm ke l sot deyantere anba jaden an. L ap antre a de twa kokoye ke l kale nan jaden an. L ap antre a de twa gòl kann ki sou tèt li anba bra l pou l ap antre lakay menm si genyen pitit vodou a ki vin tann li. Ebyen jodi a se chay sa a, gangan yo ak manbo yo, yo prèske pa vle travay ankò. Jodi a la, tout moun vle fè lajan fasil. Ebyen se koze sa yo ki fè gen anpil koze nou vin wè k ap chanje. Moun nan, li se moun de byen, epi l kite moun k ap vin ofri l vye lajan, epi li pran nan kou a, epi sa w tande a, li pral mouri bonè, pase yon ginen, li fè lajan l sèlman nan lwa yo, avèk nan travay latè a. Malerezman, jodi a, tout moun kite ti kay klise a, ti kay danti a, ti kay lwa a, lwa yo te di pito yo genyen tan yo gon chato a, menm si jodi a nou konnen tan an ap evoli, fò nou evolye nou menm. Le temps évolue, il faut que nous menm nou evoluons. Ok, donk m pa di yon moun pinga w pa gen bèl kay, se pa sa, se lwen de la. Men, pa kite se move lajan, se yon lajan senp ki fè kay la w ap dòmi ladan l. Se sa k fè fò nou fè anpil atansyon. Lontan nan kisa nou te kwè? Nou te kwè nan yon pye kalbas ki devan lakay nou an, kote movèz enèji pa ka vin antre nan lakou nou an. Lè yon moun vini avèk yon vye bagay sou li, epi yon pye kalbas kanpe l nan lakou a. Pase lontan lè yon pye kalbas, selon direksyon ke l leve a, li leve nan baryè lakou a, konnen li gen lwa ginen, li gen lwa marasa, li gen legba ki la k ap veye devan baryè l pou li. E lè l leve nan mitan lakou a, li gen yon lwa k rele bosou ki nan pye kalbas la lè se nan lakou a l leve. E lè l leve dèyè lakou a, lè sa a li gen yon danbala ladan l. Pase l gen 3 pwen l ka leve. Tankou wè pye kalbas sa fè l enpòtan konsa. Lè ou pran yon pèlen nan fanm, sela vle di mari fanm nan ranje fanm nan voye ba ou. Yo rele bagay sa a bòbòt moute. Lè mari fanm nan moute bòbòt la kont yon lòt nèg. Li konn konnen swa madanm li gon ti zanmi sou kote. Ebyen se lè sa a. Li santi l ap pèdi moso nan chat li. Ebyen ou menm ki gentan pran nan pyès sa a. W ap bezwen 3 grenn kanpe lwen, 7 grenn sabliye ke w al achte sou pawòl ou. Pou al geri tèt ou devan bòbòt moute a, w ap bezwen 21 fèy kalbas, epi w ap bezwen ti kalbas wòwòt, w ap bezwen yon ti poulèt poul ki pral pase an olokos, ke ou pral pile ak tout engredyan ou wè n ap pale yo. Epi se lè sa a, ou pral konnen ki koze ki genyen kay madan Lenba. Epi, se sa k fè nou wè vodou a, on moun ki ap fè mal ladan l, ou poko nan vodou, paske vodou a pa dyab. Yon ougan, ou la pou trete, ou la pou geri, ou la pou fè sa ki bon. Wi. Epi, konpozant sa ke w fin fè a, epi ou benyen moun nan de la tèt o pye avèk, wi, ou benyen de la tèt o pye avèk koze w wè n sot ap pale la. Epi, nan menm beny sa a, w ap bezwen 3 ti priz te pou mete sou non lwa ki nan kalbas yo ke wè m sot ap pale la a. Se swa li mèt gran chemen, marasa, li bosou oubyen li danbala, epi w al degaje w pou al pran 3 priz tè sa yo. Epi sa w tande a, ou gen wanga w nan men w wi. Wi. Men fò m di nou, gen de pwoblèm ou genyen, menm lè w tande mèt Pluviose ba w kòmansman an, men apokalips la, se nan men mèt Pluviose li ye, sa k rele finisman, finisman an. Donk, menm kanari sa wè nou t ap pale a, si w jwenn yon pye kalbas tou ou plante l, ou fè twou a nan zòn kote kalbas la ye a, ou gen koze nan men w. Ebyen, e Gen koze la, nou yon ti jan fè twòp rezèv. Tankou wè, m pa renmen bay move kou yo, pase gen de moun kèlkefwa lè l genyen nan yon zòn, li tèlman ap imilye lòt moun, epi yo konn lave men l tou nan yon pye kalbas. Men kou sa yo, mwen pa bay yo sou lèzonn, pase lè sa a, lè w lave men moun nan, Nou pa ka bay li la. Se achte, w ap oblije al achte yon kouy nan men yon pòv. Epi, nou kite rès la la, paske gen anpil moun nou konn wè ki gen bèl kay, moun nan te plen byen, epi w gade w wè moun nan vin ap mache ak pantalon mouda chire sou li. Ebyen, se konsa. Konsa tou, kaka kalbas la, pou moun ki gen gwo pye, yo konn bay moun nan gwo pye. Se jodi a la m t ap gade yon moun ki voye yon foto ban mwen kijan yo koupe de pye yon moun vivan. Se sa k fè lè nou al yon kote, se pou nou toujou pran prekosyon pou n konnen atè a pa fasil. Chaje move moun atè a. E lè nou di move moun yo, move moun yo tout kote. Jodi a m gon frè legliz ki di m se anndan legliz ki gen malfektè. Men lè y ap pale fransè pou yo di w, oh, ici dans l'église il n'y a pas malfaiteur, lè sa e fransè. Men, kòm kreyòl la di malfektè, fransè a di malfetè, donk, se gwo koze ka madan Lenba. Donk, gen anpil bagay kwi, pye kalbas, kanari ka fè ansanm. Se sa k fè yo rele vodou a yon teknoloji, men ki baze sou yon pakèt syantifik. Pa bliye lè n ap pale de kalbas, sa k nan men m nan, li se yon kalbas. Yo rele l kalbas kouran. Men gon, li menm se kouri l kouri tankou yon pye melan oubyen tankou yon pye joumou. Men gen kalbas nou sot ap pale la, li leve tankou yon pye chadèk. Kalbas yo, li tankou yon pye chokola. Kalbas leve nan tout kò pye kalbas la. Men sa w pa konnen an, pi gran pase w lè y ap di w, Aah! Wi. Gen de wanga w ap fè, se nan kouy long pou fè l. Gen de wanga w ap fè, se nan kouy won pou fè. Se gwo koze wi. Wi. E lè w fè wanga nan yon kouy long, se pou wanga ke w ap fè a, si se yon kay w ap fème, ou poko vle sòti nan kay la, ou fè wanga a kouy long nan. Ou pral achte l sou non mèt kay la. Epi, w ap chèche 21 fèy sabliye, epi w ap chèche yon bout chandèl. Epi w al antere tou sa nan simetyè sou pawòl ou. M pa ka di kont mèt kay la non, men pou l ka fè w yon ti gras. Pase lè moun nan, mwen m se yon pwopriyetè tou. Pase lè moun nan, li fin fè kay li, depanse kòb li fè kay li, ou pa ka vini pou pran kay li nan men l. Se sa k fè m di se bite m bite m pa rele pèsonn non ayo. Se bite m bite m pa rele pèsonn non ayo. Se bite m bite m pa rele pèsonn non nan peyi Kongo. Epi ti kalbas won an. Li gen yon wanga pa l li fè. Lè ou gon kòb ou dwe yon moun, epi chak moun nan vin kote w, olye l mande w kòb la se blag li vin fè epi w ap vire l tou won. Lè sa a, avèk menm fèy sabliye sa yo, ou pral ekri non moun nan sou fèy sabliye sa yo. Wi. Donk, gen ti kalbas wòwòt la. Se avè l ou konn wè y ap vantiye moun. Lè yo fè 3 ti kras a yon jilèt nan senti w lè w gen move san. Epi yo mete yon likid ladan l, epi yo limen yon grenn alimèt ladan l, epi yo bouche l sou ou. Tankou w wè kalbas kouran an, li fèy la, li trè bon lè w gonfle. Gen n ap fè san, m ap kite nou la. Bòn odisyon. M ap kite nou la pou jodi a.